Gade m byen pou wè lè fin ou pa vle ban m lajan. Oh, m pap ka nan bagay sa avè w non. Antoulèka. Gade yon lavi. Gade djaz, gade djaz sa non mesye. Timoun sa yo, 2000 sa yo wè la, y ap mache ak tout dife limen nan mouda yo. M pa wè Esther depi avan yè, fò m al lakay li wi. Ey madam banm bagay ou. Ey granmoun poze nèg wa kesyon. Poze. Kisa? Fòm separe fache. Che, mesye, ki sanzagòj ki rele m la, malfra sa nan lè sa ki vin rele m la? Kèt m pa wè non. Ban m met linèt la. Ee! Linèt sa se pitit gason mwen, Bazlè Boniface wi ki te vin avè l pou mwen. Linèt sa li fè m wè byen. Ebyen se li menm. M wè manman l kèt. M wè manman l pa pral pot sinyati mwen. Ebyen se li pa p eritye nan byen yo. Valè konden m genyen. Pentad. Ah, alo. Wi, oh m la pi rèd wi. Eh, kounya se kwense moun met moun. Pa gen moun pale la. Kòman kès mwen pale a? Manman ap rele w anndan wi papa. Efase w sou mwen! Kot tete manman w a di se bèf ki pèdi pitit nan lantiray. E timoun 2000 k ap mennen kounya wi. Wi. E ti konpè m gen avèk e manman malfra anndan an. E konsa m rele w malfra. Wi. Ey, ou te di m, ou te di konsa w ap deplase, w ap kite zòn nan. Poukisa w ap kite zòn nan? Wi, m ap kite zòn nan. Zòn nan pa gen bèl ti gason. Pil moun bezwen yo m pa jwenn yo. Ou pa wè nan zye w? Ah pitit, ou konnen nèg detay mwen men m pa jwenn yo. Valè gen, ou pa mache pou twouve yo? Pa twouve yo. Ou pa t wè valè p te genyen? Yon ti diri san pay, bon ti bagay cheri. N ap mennen w anba. N ap mennen w cheri. Frè sa yon lòt kote m prale, m pral fè tout yon lòt kote m pral note yo pil pa pil pitit. Poukisa la? Bon m di w isi gen bon, ebyen si w ale kote w ap lage nou, kraze baz. Kòman w ap kraze baz la? Baz la pa ka kraze non kason. W ap sò o pral nan lòt zòn. On sèl moun ka deranje nou? Wi l ap deranje nou. Ansanm nou toujou mache. Ansanm nou fè street. Kounye a n ap jwenn gason yo plis, nou de a n ap nan ranmase yo. Pou kont nou. Bon e dèyè w pral dèyè. Kòman n ap ranmase? Sa l ap di la? Gason ey, kounye a la m tande se kwense moun met moun. Mwen se pa kwense m ap kwense ankò. Monchè se rasanble. Uhmm. Wi se timoun 2000 k ap mennen ti tete. Enhen ti tete sou sousi. Ou konnen pè Ayan move. Wi gason. Enben n ap frape. Enben, mwen, monchè, m gon bagay pou m di w. Se krèj n ap fè, krèj. N ap fè krèj. Se manje ti ponm, manje ti chokola, ou konprann? Ti sirèt lèt. Mwen, m ap frape vre. Enben, m ap gentan pale. Pase, li te voye malfra a rele wi, m pral jwenn li m wè sa l ap di wi. Enben oke. Bon m di w, ou konnen n ap sòti avè w pi souvan. Pou w ka jwenn ti diri san pay yo. M ap sòti avè w pi souvan. Nou p ap sòti samdi, dimanch, nou p ap sòti jou wikenn. N ap sòti depi lendi jiska dimanch. Ou tande sa m di w la? Ebyen oke cheri. Ebyen ann ale non. Ebyen ou konnen nou anpil gason ann ale cheri m pral peche gason nan lari a. Humm. Sa fè 4 apèl m ba li. M pa jwenn li sou youn. Ok. M ap ba l yon dènye chans. Ranse l ap pèdi plas li wi. Men m pa jwenn li. Bon! Sèjousi, gon desizyon m gen pou m pran la, e fò madanm mwen vini pou m pran desizyon sa. M pa ka pran selon mwen menm. Paske lè w ap viv nan yon fwaye avèk yon fanm, si w gon bagay pou di, ou pa ka pran desizyon pou kont ou. Fòk se de moun. Kèt man! Bagay sa pou m fè a bay Esther sa ankò non mesye. Si m pa si m pa chèche mwayen pou m jere kraze bay relasyon sa Esther, m ap fè tansyon, m ap fè sik sanlè m poko rive. M pa konprann, m pa konprann Esther ditou, ditou, ditou. E l frekan an gran. Lè m jwenn li pou m ta fè yon ti deba, pou m ta fè yon ti dyalòg avè l, li kanpe sou frekan. M pa wè sa pou m fè avè l ankò. Haa, bagay yo anpil wi. Sa k dwòl la, Esther pa janm pa gon chak m wè l, chak m ta fè yon ti pale avè l, li gen matant li k malad. Manti, m pa janm ka konn matant sa. Chak jou l gon matant li diferan k malad. Li te sispèk li son pye lejè li ye depi sou langaj Esther depi ou parèt sou li ou wè son pye lejè. Yon kesyon de kwense moun met moun. Depi yo pale m de bagay sa m gen pwoblèm. Jan Esther ap mache avè m nan la li pa fouti pap kwense m. L ap kwense m. Mph l ap kwense m li gen lòd. M sispèk sa. M sispèk sa. Men m konnen pa gen bagay, pa gen bagay ki fè sekrè vre, l ap devwale yon jou kantmenm, m ap konnen yon jou kantmenm. Men lè m ap konnen an, l ap grav pou li. Sa ap vrèman grav pou li. Pa gen pwoblèm. Se sa Esther fè mwen, pa gen pwoblèm. Li t ap pale m de li, bon. Hey, sa k gen la? Ah! Se sitiyasyon lavi a vin yon ti jan konplike la. Gen de desizyon pou m pran, m pa ka pran selon mwen menm. M wap pale pou kont ou sanlè fou wi la. Wi, bon, ou konnen. M ta fou pou ou avan. Pou mwen? Men sa k pase. Ou konnen m se yon moun, mwen se anndan legliz ke m leve. Pa konsekan, jounen jodi a la, tout ti chichotri ou tande y ap pale, di djaz, se isi, se lòt bò. M konnen w kwè, men mwen menm a mwen menm, m konnen se pa vre. Trè byento, cheri m ap montre w yon bagay byen. Wè sa, tout, tout nan nwit la m leve, m pa konnen kote w t ale ou menm, genlè se nan twalèt la w te ye. Sa a m ap reflechi sou li, bib sa a, fò m reprann li. M ap reprann bib mwen. Kisa w wè? Li ta bon pou ou wi. Ou ta sove nanm ou. Enben, lè w di sove nanm nou, ou menm tou. Non, mwen m poko prè. Fò m swiv ou avan. Si m wè w bon, mwen m a swiv ou. Oh! Pran devan. Ah, wè jiskaprezan ou gon krentif. Oh! Chat pran nan dlo cho, lè l wè dlo frèt li konn se menm dlo cho a. Ey, pa fè sa, pa fè sa. Alò, ou pa remake gon chanjman pandan 2 jou la? Shit! 2 semèn map soti a demwazèl la, m ta sipoze rele l pou m fè l konn sa wi man. Fò m rele l m di l sa paske m gentan prepare tout bagay. Tout bagay gentan fèt. Map rele l, m fè l konn sa. Shit, m pa jwenn li non man. M ap eseye rele l pita. M ap eseye rele l pita m pa di sa. M ap eseye rele l pita. Ki chanjman li ye? Ah machè, m pa panse a lòt moun, se avèk ou sèlman m ye. M ta swete sa. Bon tande, kite m di w byen. Kiyès ki ta gen yon bèl fanm tankou w epi pou l nan ranse avèk ti bagay zèlvèt nan lari yo? Tantasyon yo fò cheri. Li gen repons pou chak kesyon m poze. Ka pa sifi pou ou. Non pa fè sa. Pa fè sa. Vire w, tounen w, se menm bagay la. M pa ka ba w bak chat, m pa ka ba w Pa fè sa. Ou sonje jou anivèsè w e ki plezi ki te gen la? Mwen renmen lè w fè sa. Ba, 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 ba cheri yon ti bo. Yes I. Mwen sa ke mwen moun an. Kèt men! Se yon peyi wap viv mesye! Mwen anvi gen mennaj e jan m wè Esther ap dewoule a Benson nan la, m pa ta vle m gen mennaj la la pou l fè menm jan an la toujou. E m jalou, e m pa ta vle moun nan fè m nenpòt bagay. E jan m wè Benson ap pran timoun 2000 sa yo la mesye, m pa ta vle pran bagay sa vre. Ay, si m ta gen mennaj la, l t ap bon pou mwen anpil tou wi. Epi sa pi mal la tou, ah! M bliye bagay sa. 24 desanm pral rive la mesye. Pral tout nèg a yon ti fanm mesye. E mwen pou m pa ta gen youn nan menm? M ap reziye m. Wi apa m mèt pran nan kwense moun met moun wi. Humm m ap reziye m. Ay fò gen ti fanm nan lanmou, ou pa ka ret konsa wi chèch bagay. Oh! Anwè. Ay fò m gen ti fanm nan men. Sa m ap fè la mwen menm? M pa ka ret la non. La, la, e kanpe, e kanpe la, m t ap swiv moun la, la, fè wout la. Kèt mesye. Wè lepè sa, m gon plan pou li wi. Paske l bat bouda l twòp. E sa m pare pou li a la, kot dènye plezi m pral ba li epi afè madanm nan l ap bliye sa nèt. Tout pale l non madanm, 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 m pa nan bagay konsa. On madanm, on madanm merde san demonn. M ap fè l konn jòj. Apre plezi sa l pa ka pa bay madanm li an vag menm. Pou m pa ta fè l kite l, fòk yo pa ta rele m Esthie ankò. Hum Sa m pare pou l pran nan goumen pou l. Pito l veye zo l. Kòm li gen pou l vin la. Yo, sa ki la menm? Zanmi m, sa k ap fèt? Sa fè lontan wi menn. Monchè nan avanse nan lonbraj la menn. Sa k regle menm zanmi m? Sa fè lontan wi baz. Kote w ye konsa menm? Monchè, nèg pale anglè kounye a papa. Monchè, m te fè w pase nan lekòl anglè tou wi. Monchè, ou gen kèk ti amtatchou monchè. Gen kèk ti bagay. Monchè men, sa k regle menm papa? Kòman medam yo ye nan men w la menm? Monchè, mwen e ti bagay edikasyon m regle mwen, mwen toujou ti bagay lekòl mwen. Non pa gen bagay sa ankò non papa. Kounye a bagay la e kwense moun met moun li ye. Sa w di m la? Non, medam yo tèlman cho frè m. Medam yo gon dife nan bouda yo baz. Monchè bagay chalè nèt. Tèt chaje papa, tèt chaje. Ooh, bagay yo rèd. Tèt chaje, de ou di m. Non, mwen m ap fè w jan m lage w de twa grenn nan men w, si w vle. Mwen m pa konn si w toujou menm jan an, men monchè, jan bagay la ye a fò w vire, fò w vire. Fò w nan bagay kwense moun met moun nan. Fò w nan kwense moun met moun. Fò w nan kwense moun met moun nan. Men, sa w di m lan bagay tèt chaje papa. Tèt chaje, fò m ta konsa avèk sa ye menm. Oh, mezanmi. Kyèt. Kot telefòn mwen ye la? Fò m degaje m mezanmi. M degaje m paske medam yo ap tann mwen la. Fò m al jwenn yo paske jodi a la fò m al bwase lari a. Paske jodi a la fò m antre lakay mwen yon bon ti kòb a dola pou m antre lakay mwen. Anfòm wi. Ah ok non pa m se Dada. Sa w konnen, m gen zanmi m sa la, misye fèk vini, epi kòmsi misye anvi hang out li nan vil la. Ou wè jan m di w la? Kòm pale klè, ou pa bezwen di m li anvi hang out, pale klè, paske mwen. Ou wè sa m t ap di w la baz? Ou wè sa m t ap di w la? Paske li byen, li gentan byen enterese la. Pita n gon Bon ti bagay. Sa w ap fè? Pita n gon pwogram? Yeah. Ki jan de pwogram? Èske w ap jwenn lòt moun kòmsi mennen avè w? Yon lòt besti Konbyen moun pou sa? Se pa posib, ou wè moun nan fèmen telefòn sou mwen. Cela veut dire, m fini a dosye sa a. Entèlijan, li panse m ka la. Ah monchè, li gen nen fen. Paske nou t ap voye l anlè nou pa trap li. Pou sa n te pare pou li. Ah, men lè w di humm an tankou se yon moun w ap pase nan jwèt. Cheri pa fè sa, pa fè sa. Kolabore avèk mwen, ou wè m fè yon lòt chemen. Wi. Ah. E sa fasil. Se chemen ki pi fasil la, lè w di m pastè, se non, se Bib la, mwen pastè ye cheri. Non, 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 m ap sèvi nan, pou m sove nanm mwen, m pral sèvi Bondye pou m sove nanm mwen. Men se afè bagay, ti zèl vèt konnen pou y ap vin ban m pwoblèm ansanm avèk ou. Vire tounen, ou toujou fache, min ou toujou mare. Ayiti, n ap bezwen fè yon ti pwogram. E nou de a l ye, degaje w mennen yon lòt moun. M pa konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Vè 3 zè konsa? Kòmanse. 3 zè? Oh, 2 zè pa t ap pi bon? Paske m gentan. Wè sa m ap di w la baz. Ebyen pa gen pwoblèm nan 2 zè a bon mwen. Tout bagay enkli, tout bagay. Yes. Ok. Ebyen nou pa di m kòman n ap fè sa, nou pa ban m nimewo an, nou pa ban m andwa ke n ap tann mwen an. Talè, mwen m ap lokalize w. Bagay yo pa fèt konsa. Met nimewo la la pito. Gen bwas? Ah, ou pa gentan wè l? Ou pa tou wè l? Mwen sa. Nimewo a. Sa m ap di w la, timoun 2000 wi frè. Rele m wi. M ap tann apèl nou. M ap tou bipe w la epi pou pran nimewo pa m. Voye l pou mwen tou, tou voye l. Ok. Bagay sa fò l desitire. Ebyen, n ap swiv. L'enquête se poursuit. Kite m di w byen, gen lontan nou pa fè yon lanmè wi. Ann fè lanmè? M pa gen bikini. Pa gen bikini? Sa m te gen deja yo ekspire, ou konnen yo deja, fò m gen lòt nèf. Men cheri, gen yon malèt ki poko ouvri. Ou si gen ladan l? Oh! Kilè sa m ap gade, m di mesye gade, gade, gade bikini ki gen la. Madanm mwen pa janm eseye mete yo pou l di mwen n al pran yon lanmè. Konprann? Kè m pa kontan, m pa ka nan lanmè, lè kè moun kòman fè lanmè. M ka konprann. Aktyèlman. Atansyon m wo. Dakò. Aktyèlman la a nou fè yon lòt chemen. Pa gen afè zèl vèt ap vin anmède moun ankò. Konprann? M te di w sa deja. Moun sa yo ou wè la a, yo mache ak tout dife limen nan mouda yo.